C'est de la fête, c'est du gaieté. Kè kontan. M tande bagay yo. Aktè yo la. Sa k voye m la? Mizik n ap tande an k voye m la. Ki mizik sa? M tande, m ap pase deyò, m tande mizik la. Nou panse m pa t ap konnen? Ki mizik sa? Se mizik, pa la mizik l ap pase, mizik li Joyeux anniversaire, je te souhaite. M ap pase deyò m tande li, pa la l ye? Ah, manman mwen k ap pase l depi maten. Fèt manman w, n ap kache l, e fèt pa moun. Tout moun, nou gentan anvayi moun. Depi e fèt nou fèt, nou fèt nan koulis, an kachèt. Non, e pa anyen non, li renmen l. On mizik li renmen anpil wi. Sa di mizik sa, e pou gen n ap pase l la, pa gen anyen? Pa gen anyen non. M soti pou m twonpe vijilans mwen wi. Kòman sa, m pa konprann? Non, mwen nou fè m antre. M pa anvayi sa. Oh, mizik la pa t rele w non? Mizik la pa t rele m. On de mizik sa ap pase kote sipoze gen poul k ap fri, chodyè sou dife, bannann k ap peze. M pa konprann non. Joyeux anniversaire wi li ye. Oh oh! Moun nan anndan lakay li l ap pase mizik li. Oh oh! M pa konprann sa w ap vin di m nan la. Nou soti nou gaspiye mizik moun yo. E gaspiye mizik li rele wi. Oh oh! Ok, va lòt mizik ki gen la, m pa tande lòt mizik. Kòman mizik sa n chwazi tande? Moun nan pase mizik li vle. Li renmen mizik li, li pase l. Sa w ap vin di la? Li pase mizik li vle? Wi. Nan wout mwen nou detounen m. Kòman m detounen w lan? M panse m al manje poul. Al fèmen radyo nou anndan, tande ti moun, al fèmen radyo nou anndan la. Ou menm kite w p ap kite wi. Kite m p ap kite. E afè vwazinaj. E kite w p ap kite wi. Kite m p ap kite kisa? Tale, tale m ap vini tande, m ap vini. Ou mèt rete la, m ap vin met nan bòl ou. Wi, m ap vini! Alo, Tayou, ou konn sa k gen la pitit? Gade m tande vwaliz la deyò a la, fon jan degaje w fè l ale pou mwen tanpri. Manje a m pral separe la, m pap gen ase pou m ba li. Degaje w fè l ale pou mwen, fè l ale. Men pa gen pwoblèm non bèl manmi. Tayou fon vire la, lè l vini m ap bay misyon an pou ou tande. O o! Kiyès la a? Se Lizla. Vin sèvi m silvouplè. Oh! Baba! E wòlò e! E de chantè pale.